Sister, depi w twouve w nan nesesite sa yo, ou pèdi pouvwa cheri. Depi w nan nesesite tankou si mari w ap pale a yon fi la ou yon kote, fò w gentan ap apwoche pou w ap tande kisa y ap di, pou w ap bay kontwòl, oubyen si w yon kote, kòmsi yon fi chita kot mari w, ou bezwen ap tcheke pou w konn sa k ap di, depi yon fi apwoche kot mari w, ou pa gen pozisyon, fò w ap tcheke, fò w gentan vini pou w vin enpoze w. Ou wè depi w gentan rive nan nivo sa a, ou pèdi pouvwa cheri. Paske sètansi m ap wè yon seri de bagay kòmsi fi a la, mari moun nan ap salye yon moun, moun nan gentan ap bagay, ap fè yon seri de bagay, fò ap tcheke, ap mande ki moun sa, fò gentan ap bay fi a move rega. Nòmalman si w gen yon moun fò w gen de moun ou gen nan men w cheri, fò w bay ti kout de tanzantan, men ou pa ka ensekir nan pwen sa. Pou si yon fi ap salye mari w, yon fi ap pale, gen yon konvèsasyon avèk mari w, ou gentan ap envante yon eskiz pou pran nèg la pou ale, ou gentan fin awoyo. Depi w konsa, cheri ou pa gen pouvwa. E sa k fè tou nou konn ap fè sa pou yon seri de moun tou. Gen de gason cheri ki wè n ap fè stil de makak sa yo pou yo cheri. Bon, yo fè nou fè anpil tenten, yo fè nou fè anpil tenten paske nou monte value yo. Se vre swa yon nèg nan men w fò w monte valè l, men gen de tenten nèg la w ap fè. Se kòmsi ou pa ka jwenn oubyen ou pa gen konfyans nan tèt ou pou ki tip de nèg ou ye nan men w, men ki tip de fanm ou ye, oke? Dèfwa w konn rive yon kote, ou yon fanm ap ba w dan di. Ou pa konn pou kisa w fè non. Cheri, ou bay ni fanm ki chita kot mari w la ni mari w twòp valè. Ou pèdi pouvwa wi. Ou gentan montre fanm nan ke fanm nan gentan domine w. Alò se pouvwa, se ou k domine. Depi nèg la wè w, depi yon fanm ta vle apwoche kote l, tout kò l grate l. Li pa konn kote l ta met kò l pase pa pouvwa la, fò l demake. Men depi se ou menm ki pral fè ti tenten, ou pa gen pouvwa cheri. Yon moun ap pale a mari w, ou gentan ap grate tout kò w, tout pati nan kò w grate w, ou pa ka chita, fò w gentan al poze nèg la kesyon ki fanm sa, poukisa l te sesi, poukisa l te sela, o poukisa l te sesi. Woy, sa se bagay ti nana. A bagay ti nana yo. Mwen m rele yo ti nana. Mwen renmen chita m ap gade fi k ap fè bagay sa yo. K ap fè bagay ti nana. Sister pran fòm kò w. E gen de limena ou vin fè makak sa devan l w ap fè l pran nèg la. Ok? Gen de gran fanm cheri ou vin fè tenten sa devan l, ou wè moun nan pale a yon moun ou gentan vin grate kò w fè grimas. Gentan ap envante yon pawòl pou fè nèg la deplase. L ap pran l. Poutèt sa w fè a, l ap pran l. Ou gentan ba l twòp pouvwa, l ap pran l. A bagay pou fè vakabon, fò w fè règ denton, cheri. E yo renmen sa. Se vre m konnen medam yo, grif yo soti deyò a, men si m se pouvwa vre, se pou rèn nan chita l kwaze bra li pou m ap gade w, pou m ap gade kijan w ap demele w pou w soti nan sa w ye a. E pa mwen k pou al chèche w. Ou wè, gen de nèg ki tèlman respekte madanm ni l pè l wi. Depi w apwoche sèlman, li gentan kòmanse grate tout kò l. Li gentan di, bagay, li demake l ba w move pawòl la, pitit mwen, epi li chape anba paske pouvwa la. Ok, queen nan la, cheri.